Hello, hello la famille Pèlra, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm, gras a Dye. Bò kote pa m mwen anfòm. Guys, nou pap rete pale anpil. Ou menm ki fenk vini sou chanèl lan, pa bliye pataje, abòne. Guys, like videyo yo guys, pou YouTube konnen ke m ap fè yon bon travay. E yes, m ap fè yon bon travay. Jodi an la guys, videyo an se kisa l ye? Nou gentan wè. Men yo anfas nou. So, videyo an se manje m ap fè pou ti bebe. Nou konnen bebe gen 24 mwa kounya la. Bebe gen 24 mwa, so ya. M ap fè manje an, m pral mete yon ti pwa nwa nan dife, men li tou gen yon tèt lay ladan, yon grenn lay. So, sa son vyann ke m te prepare yè. M pran yon mòso ladann ki pa gen zo pou m mete bouyi ladann. M pral pran yon bout piman nan chak piman sa yo a, m ap mete pòmdetè, kawòt, pwawo, tout sa m montre nou an, e pa tout m ap mete non. M ap pran yon ti bout nan chak. So ya, m mete yon grenn bannann gwòsbòt, m pral bouyi yo ansanm nan bonm a presyon sa pou yo bon rapid paske l prèske fè 11 è di maten. M ret nan kabann mwen la m ap dòmi. Yes. So, m ap fè pwosès la ansanm avèk nou, rete la pou nou wè. Epi tou m pral montre nou ki kantite ke m pran. Dakò guys? I love you. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan guys. Chanèl lan se chanèl nou li ye. Ede m grandi chanèl lan cheri doudou m yo. Silvouplè guys, mwen konnen nou se yon pakèt moun ra, se pèlra nou ye, nou pap kite manman pèlra a mouri, ok? Ok! Yes guys, an nou ale, m pral lave yo, koupe yo, tout bagay, epi ann ale. Nou wè guys, men kantite ke m pran, ok? Men kantite ke m pran. Sa se pwawo avèk lay lan, piman dous, kawòt, m lave yo, m kale yo, e m pral relave yo ankò. Ok? M pa koupe yo twò piti, lefè ke m ap mete yo bouyi nan bonm a presyon, m sot di nou sa talè. Sa se ti vyann nan. Men pwa a, epi tou, men sa m mete. Yon grenn bannann gwòsbòt, gen kote yo rele l poban, grenn bannann poban. Avèk mwen konplete pòmdetè a, m mete 2 grenn pito. Yon grenn kawòt, ok guys, avèk piman, pwawo. Se kounye a m reyalize ke m pa genyen fèy. M t ap mete yon ti fèy ladan l pou mwen, ou konnen, kòmsi se yon pire pwa m ap fè. Ya, m t ap mete fèy ladan l, men malerezman kounye a m reyalize ke m pa gen fèy, men m p ap pa fè l poutèt fèy lan. Ok? Yes. M gen anpil videyo m te ka fè pou nou. Si nou renmen jan de videyo sa yo, nou mèt di m m ap pote plis videyo pou nou. Ok guys, m konn bay bebe pwason, lòt detay, men nou konnen bagay sa yo gen anpil vyann, itilize teknik nou pou nou fè manje yo pou timoun yo. Sa se pou yon bebe 24 mwa, jan m di nou an. So ya, m pral lave sa yo ankò, m ap mete dlo nan yo, m lave yo. Pòmdetè, bannann poban, pwawo, lay, piman dous, mete piman dous vè, jòn, ok, yon grenn kawòt, ok guys. Ou menm ou ka chwazi fè l an kantite. Gen moun ki fè jan de manje sa yo, yo mete yo nan frizè pou timoun nan. Mwen m pa fè l paske, guys, m gen story pou m ban nou. M soti lwen avèk pitit sa. Bondye soti lwen ansanm avèk nou. M manke pèdi lavi m, pitit mwen tou, pitit mwen. Ah, m ap pote story an pou nou wi. M ap pote l. Pa lwen la, m ap pote l. Se tan k fè m poko ban nou story an, guys. Gen anpil, anpil story pou m pataje ansanm avèk nou. Yes, m pral mete yo bouyi. Sa se ti pwa. M pa pran anpil pwa, guys. M pran yon ti kal pwa, paske ou konnen pwa, m ap kite manje a pou demen si Dye ve, e pwa, se yon pwa nwa l ye. M pa met manje nan frizè pou ti bebe, so yeah. Ann ale guys, m pa vle pale twòp. Cheri, pa fè m nan kont avè w non mon amour. Abòne ansanm avèk. Guys, ou konnen m fè yon gwo gwo tonton erè, se kounya m reyalize ke m ap filme videyo avèk telefòn mwen anlè, kòmsi dwat, m pa t mete telefòn nan kouche m filme videyo a. Ah! N ap konprann mwen, n ap konprann mwen anyways. Guys, men ni, m di nou sa deja, lefè ke m koupe bagay yo gwo konsa, paske m ap mete yo bouyi nan bonm a presyon. Ok, vyann nan, tout bagay ansanm melanje, li vin fè yon pakèt bagay, epi tou nou konnen. Li p ap bèl jan nou ta swete. So, yeah, kounye a la m pral mete ti dlo, m kouvri li nòmal, m mete l bouyi pou yon 10 minit. Distans 10 minit sa, tout bagay ap kraze, kraze ladan l. E yeah. Guys, m santi m, si m te ka tounen videyo a nèt, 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 m t ap tounen l. Men m pa ka al kale lòt bagay ankò. Paske, m mal fè videyo a, guys. M mal fè l. Èske nou wè de koze? Lè ou fenk debite vre. Lè w ap fenk fè yon bagay. Se gwo koze wi.